E konbyen moun aswè la ki bezwen zanmi la? Bezwen zanmi la. E c'est parti, c'est parti. Konpa, konpa, konpa. Atansyon, atansyon. E pou ou menm ki apèn branche la, konnen w sou Radyo Men Kontre 104.1 et vous suivez l'émission Konpa Garanti. Alo Ti Awòl, konpa konpa. Zanmi Kap Ayisyen m yo, zanmi lokal mwen yo, zanmi Jeremi m yo. Se vrè. Se vrè. Oh, oh, oh. E salitasyon a Kado Yolande, e chemen Lafon. Oh. E bon konfinman, bon konfinman. Oh, zanmi moral mwen yo. Oh, zanmi moral mwen yo. Woy, kòmsi m pa gen zanmi Montréal. Zanmi Montréal mwen yo. M ap malere, m ap malere, m ap malere, m ap malere, m ap malere. Lè ou pa gen zanmi, w ap malere, w ap malere, w ap malere, w ap malere, w ap malere. Vye frè m, si w pa gen zanmi. Mwen di ke Lionel se zanmi. Mwen di ke BS se zanmi. Mwen di ke Gadas se zanmi. Mwen di Jean Raymond. Mwen di Tèt nou pa se zanmi. Lesly Belizaire se zanmi. Jackie Belizaire se zanmi. Simon Belizaire zanmi. Fernando Love, bon bagay. E nou salye tout zanmi tou chouchou yo, espesyalman e Nadou Love, e k ap enjoy avèk nou la. Mwen di ke Kari, mwen di ke Lalo, mwen di ke Wowo, zanmi m nou ye. Et voilà, mesdames, messieurs, donc, la version live de New Look, hein. Une très belle chanson, Bezwen zanmi. Bezwen zanmi m yo ye. Konpa, konpa, konpa. Et 10h10. On continue, on continue. E nou salye Dani Vibration Show, animatè pa m. Gad on djaz, gad on djaz. E djaz la byen depoze la. E nou salye Zodie, e Brésil, e Mackenzie, e Mackenson Dupuis, e Chili afè pa m. Yo di moun Chili ap byen pase la. Konpa, konpa. Kite konpa mache. Pozo, podo, podo. Epi yo di la, aktyèlman la, e nou gen Kado, la fòmasyon Kado, e k ap prezante yon nouvèl mizik, wi la, yon semèn nan n ap gen la. Kado ti linèt. Epi 24, randevou a kase. Ekip, ekip. E se live virtuel. Epi 31, e n ap jwenn Klass. Live virtuel. Konpa, konpa, konpa. Gade konpa. Facebook, sa k ap fèt nan lè w la. E vwala, medam, mesye, donk, w ap malere, w ap malere si w pa gen zanmi. Donk, sa se yon trè bèl mizik ke nou t ap tande la. E la fòmasyon e New Look, e deja, e nou konn kòman bagay la ye, e so. E donk, n ap byen pase wi la, n ap byen pase. Donk, e m swete ke tout bagay yo anfòm pou nou. Donk, se premyè mizik nou la, premyè live nou jwe. E donk, yè swa la, jan m te anonse la, medam, mesye, donk, li enpòtan, e trè enpòtan, li trè enpòtan, donk, e pou nou e pale enpe, e pale enpe, medam, mesye, e de, e pale enpe de kesyon e prensip. Donk, nou konnen, e bagay la se yon kesyon de prensip li ye. E so, e nan tout sa w ap fè, e depi w pa genyen e prensip, e donk ou p ap kapab e fonksyone byen. Donk, nan ka pa nou an Ayiti, li ta bon pou nou kòmanse pa reflechi sou kesyon de prensip lan. E paske, e ki di prensip, se di lalwa, e ki di lalwa, donk se wè yon ansanm de nòm e ki genyen nan sosyete an, donk e chak moun e ta e sipoze e mache ladan yo. E ta sipoze, paske pa gen pèsòn moun ki odesi de lalwa. E donk e genyen, e jodi an la, li enpòtan pou nou wè an Ayiti, e sèt kesyon de prensip, èske sa vrèman vre nou menm antanke Ayisyen, e nou genyen prensip. E m panse ke genyen dè òganis, m te kapab di, ki la nan sosyete an, petèt ki te kapab ogyante sa ki rele prensip yo. Si m ta pran le ka de la fami ki prèske, ki la li menm nou konnen, ki bay premye prensip m te kapab di, les principes fondamentaux, medam, mesye, donk on se trouve ça dans la famille. Donk, jodi an la, si nou te kapab wè fanmi lan, fanmi ayisyèn nan ki prèske degrade nèt, sa vle di ke depi la, nou te kapab ap pale de nòm sa yo, e ke chak grenn moun te kapab, timoun k ap leve yo te kapab kòmanse apreyande jan de prensip sa yo, e sitou kay, e sitou nan fanmi yo, men malerezman nou gen yon fanmi ki dwat e gòch, petèt de fanmi ki pa ka pran jodi an, ki pa ka pran desten yo an men, ki pa ka pran responsablite yo, jis pou nou fè sa ki rele sosyalizasyon an, e n ap pale an, donk, pou chak timoun yo te kapab ap rejwi de yon ansanm de prensip yo ta dwe mete an aplikasyon nan sosyete. E donk, se sa k fè tou, jodi an la, n ap wè timoun yo, y ap di timoun pa respekte granmoun ankò. Donk, se degrade, se fanmi an ki lakòz, la fanmi ayisyèn menm ki lakòz jodi an la, ki fè ke nou kapab ap viv de sitiyasyon parèy, paske nan tan pase yo, donk, pa t gen bagay sa, timoun te konn respekte granmoun. Donk, jodi an la, nou ta sipoze kòmanse mete sa yo an kesyon nan sosyete a, pou n ap di, kòman, medam, mesye, fè ke prensip sa yo pa ka respekte. Donk, sa se wòl fanmi an ta dwe kòmanse ap edike timoun yo, ta sipoze ap bay yon ansanm de prensip, sa yo rele sosyalizasyon an, e kòman yo dwe ye nan sosyete a, e kòman yo dwe ye. E m panse ke de nos jours la, nou wè bagay yo ap degrade. Donk, talè a lè m pale de nòm, nou konnen gen yon ansanm de nòm, petèt ki kapab, ou kapab pa ka sanksyone moun nan. Pa egzanp, si yon moun pa di w bonjou, sa ou pa gen yon lwa kot kòmsi ou ka al pouswiv moun sa. Paske moun nan li ka gen dwa, li gen dwa pou l di bonjou, konsa tou li kapab di bonjou. Men sa se yon nòm e ke nou menm, m te kapab di ki ou kapab twouve l anndan lekòl yo, nan legliz yo, e nan fanmi yo. Men tou, ann fè yon reflechi, e nòm sa yo n ap pale ke menm tan tou, gen de nòm ke lajistis m panse ka pouswiv yo, pa egzanp, nou konnen sa se yon lwa li ye ki di ke ou pa ka vòlè. Donk, depi ou vòlè, donk lajistis li menm li la pou li apre, pou li pouswiv ou. Donk, sa se yon lòt nòm ki nan sosyete a, medam, mesye. Donk, nou wè, petèt gen de bagay ou ka fè. Donk, gen de nòm ke ou kapab vyole, donk pa gen moun ki kapab, lajistis pa ka fè anyen. Donk, pa egzanp, di bonjou, ou ka chwazi di bonjou, ou kapab pa chwazi di bonjou. Ok? Men, gen de nòm tou, depi ou vyole yo, pa egzanp, tiye moun, fè kadejak, eksetera, eksetera. Donk, lajistis yo la. Donk, se yon ansanm de prensip ki la nan sosyete a. Nòm sa yo se prensip yo ye, ok? Se yon ansanm de prensip, medam, mesye, ki la nan sosyete a, e pou fè sosyete a mache byen, ok? Donk, genyen tou yon òganism nou kapab di Leta ki ta dwe la tou, pa egzanp, lajistis pou fè moun yo aplike prensip yo, pou fè moun yo respekte prensip yo. Jodi a, nou wè ke Leta li menm, ni lajistis, lajistis peyi m e Leta pa an mezi, medam, mesye, pou yo pran responsabilite yo nan sans sa, pou fè moun yo respekte yon ansanm de prensip, yon ansanm de prensip ki la, yon ansanm de lwa ki la, pou moun yo ta dwe mache ladan yo. Donk, nou wè ke bagay yo ap mache dwat e gòch. Donk, pèsòn moun, chak moun an Ayiti, ou se yon chèf, ou fè sa w vle, ok, ou pa respekte moun, pa gen prensip. Donk,